m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele agir dans le social. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè 6 al lekòl e pou n reyisi. Si m kapab yon enjenyè jodi a aprè le Senyè, se akoz de papa m. Donk yon timoun ki te leve papa l te kite l, oubyen papa l pa t fè ka de li, jodi a l pa t ap menm parèt, menm e si l te parèt li te ka fè gwo deblozay. Sa vle di pou ou menm se pa yon big deal pou papa w pran egzanp au milieu de yon fòmasyon. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Ok. Mwen abitye a papa a. Ok. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Ok. Bon, wè, la, se byen. Se enpòtan. Donk, e gon ti.